Bonjou, bonswa tout abone nou pou mwen yo, kòman nou ye? Jodi a nou pote yon lòt videyo pou ou kote nou pral pale nou de yon komedyen ke m panse anpil nan nou konnen deja ki se JJM. Jodi a la nou pote biyografi JJM pou ou pou kapab konnen plis bagay konsènan komedyen sa. Gade videyo a jiska lafen pou kapab konnen plis bagay sou li. Ann pran yon ti poz nou gen pou nou moutre w kòman pou w abone ak chanèl la epi n ap tounen toutswit aprè poz lan. Bon non l se Joseph Jean Mardochée. E se la li vini avèk non JJM lan. Li pran premye lèt nan chak non sa yo pou li fòme JJM. Li fèt 5 me 1998 nan vil Okay. Nan moman m ap pale la a, li genyen 21 an avèk kèk mwa. Li se premye pitit manman l e twazyèm pitit papa l. Papa l rele Joseph Orel e manman l Joseph Joceline. Kèk bagay ki make anfans JJM. Premyeman, lè l te remake ke li fèk fòme. Dezyèmman, lè l te dekouvri papa l gen lòt fi deyò. Twazyèmman, lè l t ap gadyen nan preskolè. Katriyèmman, lè l te gen premye bekàn li. JJM poko fini avèk lekòl klasik li, men nan moman li nan klas tèminal. Avan li te antre nan komedi, li te konn fè karelaj, men li pa pratike l ankò. Kounye a li se kondiktè danjen lou e li fè montaj videyo tou. Rezon ki te fè l antre nan komedi, se paske li te gen yon pakèt mesaj li te vle fè pase e li te wè komedi se pi bon mwayen pou l te kapab fè mesaj sa yo rive sou anpil moun. Li genyen 3 zan depi l ap viv de pasyon l. Kèk bagay ki make karyè komedyen JJM. Premyeman, se te an 2017 lè li t ap mete pwodiksyon li ladan l kounye a ki se Will Production sou pye. Epòk sa yo te konn filme ak telefòn e yo te menm arive reyalize yon fim ak telefòn. E sa k fè fò w toujou kwè nan tèt ou e goumen pou reyalize rèv ou. Avan li te fè pati Will Production, li te nan Joker Production e li fè pati 3 moun ki fonde Will Production. Yon pwodiksyon k ap fè yon bèl travay nan moman an nan domèn sinema. Pi gwo rèv li antanke komedyen se rantre nan Hollywood. Mèsi paske w te gade videyo a jiska lafen epi pa bliye si w te renmen videyo a ba l yon like pou w kapab ankouraje sa m ap fè a, kòmante pou di m kisa w panse de videyo an e biyografi ki atis n ap tann nan menm ankò. Pataje videyo a avèk zanmi w fanmi w pou plis moun kapab dekouvri chanèl lan e konsa n ap kapab jwenn plis videyo toujou. Tchaw n ap tande vwa m ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl lan.